Bonswa oubyen bonjou zanmi m, sa depann de lè wap gade videyo sa. Ou menm kap gade videyo sa, m vle di w videyo sa pa pou timoun. Si w se yon timoun, map rekòmande w soti nan videyo sa paske videyo sa se pou granmoun. Sa m pral pale jodi a, se yon bagay kap fè anpil aktyalite, ki se yon videyo ki viralize sou entènèt, ki se yon patnè avèk yon ti dam, yo fè m konnen ke se nan lakou Chili, selon enfòmasyon mwen jwenn, kote moun sa yo tap gen relasyon epi gen yon lòt moun ki tap anrejistre yo. Sa vle di, nan bon kreyòl, moun sa yo tap fè bagay epi gen yon moun ki tap fè videyo kote yo tap fè bagay la, men gen kèk bagay ki trè biza nan sak pase a, paske yo fè konnen ke mennaj ti dam nan rele l nan telefòn pandan li an plèn relasyon avèk patnè a, e li pa menm kite patnè a rive ejèkile oubyen sa yo rele voye an bon kreyòl la. Donk, a kontinyasyon, m pral montre nou kijan nou menm nou kapab telechaje videyo sa, paske m ap kite yon lyen, m ap kite yon link anba nan kòmantè a, w ap annik ale nan premye kòmantè a, w ap wè lyen an, w ap klike sou li, l ap mennen w kote w ap ka telechaje videyo a. Men jan m di w la, dabò, si ou menm ou ta va rive pa ka telechaje videyo sa, w ap annik bezwen ekri m, epi mwen menm m ap kapab voye videyo a pou ou, pou w kapab gade l si w ta va pa ka telechaje l. Jan m di w deja, m ap kite yon lyen anba, w ap annik klike sou li, l ap mennen w nan sit kote w ap ka telechaje videyo a. Nou konnen jan de videyo sa yo, moun pa ka monte yo sou YouTube, sinon y ap elimine videyo a. Kidonk, jan m di w la, se yon bagay ki trè trè biza. Epi tou, inik bagay w ap bezwen fè pou m kapab voye videyo a pou ou, se ke pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l, pou plis moun kapab konnen sa k ap pase, sa k ap aktyalite a. Mwen, selon mwen menm, m panse ke ti dam nan pa te rann kont si yo t ap anrejistre l, ni misye tou, m pa konnen si kèk zanmi misye t ap fè videyo a, men se yon bagay ki trè trè biza. E m twouve sa, e jan m di nou an, yo di m se nan lakou Chili sa pase, men m pa konnen pou pozisyon an, pou zòn nan, sa vle di pou jan m wè stil de kay la, m panse ke se yon bagay ki pase Ayiti, men la majorite moun konfime se yon bagay ki pase Chili. M ta renmen konnen ou menm kisa w panse, kite ide pa w, kòmante anba nan videyo sa, epi jan m di w la, m ap ka voye videyo a pou w si w pa ka telechaje l, men eseye antre sou lyen an k anba, k ap parèt nan premye kòmantè a, pou w kapab telechaje videyo a totalman gratis, pou w kapab gade jan istwa sa ye. Jan m ap di w la, ki se yon bagay ki trè trè ra, ki trè trè biza. E bon, m pa konnen dam nan, m pa rekonèt nèg la tou. Men m panse ke jan de videyo sa yo, lè yo soti, toujou gen anpil rimè, dèfwa se videyo ki genyen anpil tan. Men videyo sa, jan m wè l ye a, se yon videyo ki, se yon bagay ki fenk fèt, se pou yon ansyen videyo, se yon videyo k ap fè anpil aktyalite. Dayè, jan m di w la, m wè anpil moun ap pataje l sou Facebook, epi anpil moun ap voye l. Koz m konnen gen moun k ap chache l, bon, m deside pale de tèm sa, epi, bon, m ap kite lyen an anba pou ou menm, ou kapab ale al telechaje videyo sa, paske m pa ka monte sou YouTube, sinon YouTube ap elimine videyo a. Donk, pataje videyo sa ou menm avèk zanmi w pou plis moun kapab konn tèm nan, pou plis moun kapab konnen sa k ap fè aktyalite a. Epi tou kite yon kòmantè anba pou di m kisa w panse.